Tout moun ki konn Jeremi konn repitasyon vil sila nan zafè wout ak kouran. Tout moun ki moun Jeremi konn soufrans ak doulè blakawout. Depi prezidan Jovenel Moïse rive sou pouvwa a 7 fevriye 2017 la, li te tou kòmanse travay pou rann jistis a moun Grandans, espesyalman moun Jeremi, ke Leta santral te bliye pandan yon bon bout tan. Priyè a monte, gras la desann pou moun Jeremi. Zafè kouran chak fèt Sen Lwi ak lè yon otorite ap vizite vil la fini. Aprè anviwon 3 mwa depi chèf leta a te fin limen Jeremi 18 èdtan sou 24, samdi 27 fevriye 2021 an, Jeremi tounen gen kouran 24 sou 24. Sa fè 35 lane depi moun Jeremi te viv yon bagay konsa. Èske peyi a te kanpe pandan tan sa a? Non. Èske moun Jeremi pa t toujou konn kontribye nan asyèt fiskal la? Wi. Apre siklòn Matye, m pa t wè menm jan avèk nou kisa nou pral fè pou depatman an, m pa t wè. E nou te ban m kouraj, se nan nou m te reprann kouraj mwen. Moun Grandans vote m a 94 pousan, mwen di nou mèsi. Mwen di nou, se pa yon kado m vin fè nou kòm prezidan, m vin remèt nou angajman m te gen avèk nou. Pwomès se dèt. Lè moun Jeremi pale, prezidan Jovenel Moïse tande. Lè Leta a aji, popilasyon an reyaji. Nan akèy ak fason moun Jeremi manifeste kontantman yo fas ak kouran 24 sou 24 la, nou pa bezwen okenn limyè pou n rive konprann ke elektrisite pa t janm yon bagay kouran nan Jeremi. Mwen vin sèvi nou, mwen vin pot devlopman ban nou. Se nou ki pou pran l, se nou menm ki pou ede m. Lè nou wè yon bagay, Pa kite, pa okipe moun k ap al di nou pou nou nan zafè bare wout, nan zafè bloke lari, non. Fè l rive nan zòrèy mwen, epi pou pwoblèm ki genyen an ansanm pou nou rezoud li. Moun Grandans, moun Jeremi, nou se de moun pasifik, mwen fyè de nou. Nou se de moun sivilize, mwen fyè de nou. Apati de aswè 27 fevriye 2021 an, mwen lanse santral SAAK la, mwen vle ke moun k ap viv nan zòn nan tande bri a 24 è sou 24 pou mwen. Lè gon pàn, Lè gon pàn, santral la p ap mache, se pou direktè santral la al nan radyo pou l eksplike nou menm, paske se nou ki mèt santral la, se nou ki mèt pouvwa. Se pou l di poukisa. Paske li pa kab rete l pa mache, epi pou pèsonn pa konnen. Gras ak santral Jeremi an k ap fonksyone ak 5 motè, epi 2 transfòmatè 3 megawat yo chak, Prezidan Jovenel Moïse montre yon lòt fwa ankò depi gen stabilite politik ak bòn volonte, anpil bagay posib. Jiska dènye jou manda a, 7 fevriye 2022, l ap kontinye poze aksyon pou tout gran vil peyi a limen 24 sou 24.